Hey, baby, moun yo pa, so, nou pa oblije aji konsa. Like, Cheri. Baby, tande. M pa vle nan bouch long avèk manmi ak papi. Fòk mwen pale avè w, cheri. Yon lòt fwa, Frè m, silvouplè. Kalme, baby. Pran pòt la non silvouplè. Mwen pa konn a ki moman ke jan w te aji an, ok? Silvouplè. Kite yo pou yo kalme, ok? Yon lòt fwa m panse n ap kwaze nan wout, w a fè m plis. Silvouplè, silvouplè. Cheri, I'm sorry. Pitit fi m, vin chita. Cheri, se pa fòt mwen. W ap konprann. Ou wè ki eta papa w te vin la. M pa t konnen. M konprann ou. Non, m pa di w non. Men èske w pa t gentan rive okenn kote ansanm avè li? Non. Ok, men nou pa ka kenbe l pou ou, cheri. Ou nan lari a, w bèl tifi. Men manmi, ou te ka padone l. Wi, ou te ka padone l. Imajine w byen, granmaten sa pou gen yon nèg k ap leve men sou papa w. Nou pa ka padone l pou ou, se vre n konnen w ka renmen l, men nou pa kapab cheri. Nou pa kapab, se sèl nou n te gen. Fè yon ti panse pou nou. Pitit fi m, ban m di w yon bagay, ou wè kòman m te vini, pa vre? M panse si papa w ka padone l, w ap wè. E jan m te esplike nou an, se sa l te ye, vrèman. M pa bezwen pa esplike sa plizyè fwa. E ou wè reyalite a tou wè misye kòman li parèt. Li pa ka di se pa vre paske sa te trè grav pou mwen. Baby. Antanke yon granmoun mwen menm, li fè m sa. Bon, si l ta jwenn yon ti frè w nan lari, yon ti kouzen, kouzin, li pa rekonèt. Li ka fin avè l nèt. Manmi, serye? Manmi, ou fon ti panse toujou, petèt. Men ok cheri, al nan chanm. N ap panse pou ou. Mèt al nan chanm. N ap panse pou ou. Dezole. Sak pase mwen pi fache pase m? Baby m pa pi fache non. So sak te pase a vrèman pat fè m byen. Men cheri sak tap pranw la ou tal frape papam la? Baby m panse moun yo ta banm chans so pou m te eksplike drama ki te pase an. Sak te pase w paske m pa konnen w kòm yon moun konsa. Menm mwen menm tou m pa konnen sak te pase nan moman an. So, e, ou raple w dènyèman lè m t al kote w la? Mwen ap mache m nan telefòn, pè a ap mache kòmsi se yon moun ki sot fimen, like, tonbe, ekran menm fele. So, m te vrèman Li di m eskiz, m pa konnen w se jan w granmoun papa m ye. Ou dakò al fè diskisyon sa avèk li, jis arive frape papa m parèt byen mal. Sak te pase ou te bwè tou nan moman an? Epi, touche m touche l konsa wi. M pa fè l anyen non men. Papa m te parèt lakay la la cheri. A ou konnen granmoun. Wi, moun nan se granmoun li yo frape l nan lari a jenn gason yo a tout san w sou ou. Epi ou konnen granmoun like, li ka toujou parèt konsa e pou l montre nou ke m fè l yon bagay ki mal, men m pa fè pè anyen. Fè m konfyans. M pa fè l anyen, so, m pa stil de moun sa yo. Antouka, m pa wè anyen m ka fè pou Mwen gen papa m. Kòman ou pa ka fè anyen, baby? M gentan mete relasyon nou an an jeu. Baby, so, m konprann relasyon nou an jeu. Men, eseye mande moun yo mal, m ka mande eskiz. M pa fè yon bagay pou moun yo kondane m nan eta sa. M ap eseye wè sa m ka fè pou ou. Baby, se pa eseye. So, se mennaj ou lòt. M ap just eseye pale avèk papi, manmi pou mwen wè. Mwen m pa ka pwomèt ou anyen ditou. E sa ou vle a mwen m pa konnen, m pa ka pwomèt ou anyen. Kilè w ap fè sa la? M ap tann yo fon kalme pi byen epi n a eseye. Oh, dat sa poko kalme toujou cheri? Se yon sèl pitit fi a yo genyen wi. Ou panse l ap osi fasil konsa? Ok. So, eseye mande granmoun yo, m al pale avè yo, so, pou yo ka konprann paske yo pa jije yon sèl moun. Ou konnen sa, yo pa jije yon sèl moun. Ebyen ok, m pap ka twò rete non, paske m gen anpil bagay pou fè lakay. Yo pa menm konn si m sòti, m oblije antre. Gade sa k pase a fò parèt sou mwen tou. Ou apèn vini, yo pa konsa baby. Cheri, yo pa konn si m sòti, yo pa konnen nan ki sa w mete m lakay la la tou. M oblije ale, dakò? Yo pale anpil nan tèt ou? Yo m konnen deja. M ale, m pap rete. Antouka, m te kontan wè w. Ou pa santi w pase m? I'm sorry. Ay, sorry baby. M ale, m pa konnen. M ap rele w, n ap pale. Avan ke m al pale ak granmoun yo, ou padone m de sa k pase a? M padone w, m renmen w, sa pou m fè? M ale. M te kontan wè w. I love you. Love you too, baby. Au revoir. Bye. Dakò. Baby! Damn! Mwen se kounye a gade sa k rive m. Malgre tout efò m fè, malgre m pa renmen bonè. Epi m fè sakrifis, mwen la misye an kachèt. M te konn yon bon timoun wi. La rive fè m bagay m la. Kounya la m oblije met dezado ansanm avèk li akoz paran m. Franchman si m te konnen m pa t fè chwa sa. Kounya la, kote l pase m pa menm anvi pase la. Se kòmsi se yon moun li touye tèlman m vin santi m pa vle wè l ankò. Granmoun ap baw pwoblèm ou bon pou li. Li menm l ap banm presyon tou, li pa vle kite m e fò n separe. Nan ka sa m pa konn sa pou m fè. Bon mwen m pa konn kijan m pa konn kijan tifi sa fè pèdi bagay sa yo non. Jiska prezan m pa konnen pòt lan frape. Non, bon, bay, mwen gason, bay gade. Mèsi. Bonswa, bèl papi. Sa k ap fèt, pitit gason? Mwen anfòm wi. E, eskize m wi si toutfwa mwen deranje w. E mwen te vle mande pou yon demwazèl ki rele Dine. Dine? Wi. E la li rete silvouplè? Paske mwen jwenn yon dokiman ki di m se nan adrès sa a m ap jwenn li. Non, ou mèt antre. Mèt antre? Ok. Sa k ap fèt menm? Kòman sante a ye? Mwen anfòm wi. Chita non pitit gason m, chita. Ok. Konnen isit la, kite pòt la ouvè nèt. Ok. Chita cheri. Di, se yon bèg sa ke mwen te jwenn e sou yon plas dèyè a la. E mwen jwenn dokiman li ladan l ki endike m se nan adrès sa li rete, e sa k fè mwen vin la jodi a pou m te ka remèt li valiz lan. Yeah, monchè pitit gason m, se apèn m ak manman Dine n ap pale de sa la. Ok. M prezante w sa se manman Dine. Oh, bonswa bèl madam. Kòman w la? Eskize m si m pa t deja salye w. Mwen se papa Dine. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Valiz la pèdi nou menm nou pa konn kòman l fè pèdi. Apèn nou te nan pawòl la la epi n ap pale de sa. Epi. Non, e pa pèdi valiz la pèdi non. Se li te chita li te sou plas lan l t ap etidye. Epi li leve li kite valiz lan epi pandan mwen m pa wè lè l ale epi m wè valiz lan epi m pran li, m wè dokiman an, adrès li, non l tout bagay, foto li epi m tou pote l nan adrès la la. Men kanmenm ou konn nan lang pa nou an nou di sa pèdi paske ou menm ou jwenn nou pote l ban nou, li gen moun ki te ka jwenn li, li te ka mande lajan konsa tou li gen sa tou, nou te ka pèdi tout bagay yo. Non, te ka pèdi yo si ke m pa t jwenn adrès li ladan l paske m pa ta konn kote l rete, kote pou m ale, ou konprann? E kounye a sa k pase ap ban nou kenbe l pou li? Non, fòk m ta wè demwazèl la. Konbyen kòb pou n ta ba ou pou kalite sèvis sa w vle? Oh, madam, pa fè sa. Se just yon sèvis ke m vle wè demwazèl lan epi pou m ba l valiz lan. Nou pa bezwen lajan pou sa. Ou konprann? Èske li di m pa la ou pa? M ap voye rele l pou chè a, li di. Dine! Dine! Wi! Vin pale w non cheri. Oh, ou se yon bon moun wi, e pa tout moun ki t ap fè sa non. Ah wè, kanmenm. Ou konnen, m pa gen anyen m pral fè avèk li, m oblije remèt li. Bonswa, demwazèl. Yeah, mwen byen kontan w vin la. Pa konnen sa ki jwenn bous la ki pote l pou ou wi. Dine, sa w t ap regle sou plas la menm? Ou pèdi valiz la, ou kite valiz la sou plas la. Ou te ka pèdi l, ou pa konn sa? Papa, m te kite bon konnen egzamen tèt mwen cho, m kite l. Yeah, ok. Ok, madmwazèl Dine, valiz la se pou ou. Mèsi bokou. Mèsi anpil, wi. Ok. Mèsi anpil, anpil. Ou pa konnen sa w fè pou mwen. Non, pa gen pwoblèm. Mèsi. Pitit mwen. Ok. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non pè a. M panse kanmenm, mwen menm m pa ka remèt ou sa kòm yon lèzòm, li pa ka remèt ou sa, li pa ka remèt ou sa, men m panse Bondye. Yeah. Non, m wè se, li gen anpil bagay enpòtan ladann, li gen kat li, tout dokiman li, bon, m wè se byen pou m pote l la jodi a. Ok? M pa konn kisa m ta bay pou fanm sa tounen nan vi m ankò. Paske m renmen l, ya, ak tout kè m. Ak tout kè m, m renmen l vrèman. M pa ka viv san li vrèman. M kouche sou kabann mwen, fi a ap domine m. M pa t janm reve yon jou viv san madanm mwen. San fi sa, m santi m paralize. Because m te gen anpil pwojè avè m. Ou pa t bwè anyen? Non cheri, ou cool, m pa gen pwoblèm, mèsi. Ou ka bon ba avè m, menm si m gen nou kleren. Non, yon lòt fwa, yon lòt fwa pè a. On bwè kleren anpil pè a. M goute, m goute. Ok, ok, yon lòt fwa pè a. M ap vin bwè avè w lakay la, se lakay mwen, m ap vin, m ap vin bwè avè w. Eskize m paske m fè w kleren, ou konnen se lavi nou. Ki pa anyen, mwen bwè tou dèfwa, mwen bwè tou. Ok. Ou konprann? Ok. M ka vin bwè yon lòt fwa avèk ou men jodi a. Mèsi anpil wi, m ta swete m wè w yon lòt fwa ankò wi. Nou pa gen pwoblèm, n ap toujou wè, ok? Oh papa. Ou gentan zanmi mesye a Men non. M pa zanmi l men si moun nan fè yon byen pou nou yon lòt fwa nou ka wè l ankò. Ok. Antouka nou pa kenbe w twòp. Cheri pran sandal ou, pran sandal ou cheri. Nou pap tèlman rete pè ann ale. Ok, mèsi wi. Ok, yon lòt fwa fanmi yo. Mèsi bokou wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok, bye bye. Ok frè m, m swete nou wè. Ok. Ok pitit gason. Yon lòt fwa. Ok. Vin chita m pale ansanm avè w, pitit fi m. Chita, chita, chita. Sa w konprann pitit fi m, se jan de moun sa yo nou bezwen nan fanmi nou. Papa, pa vin kòmanse la non. Fè kwè mesye w gentan ap vin di w bagay konsa la. E pa fè kwè cheri, fòk ba moun nan sa k pou li a. Gade kòman l di w lòt jennonm nan ki kase senti m. Se vre cheri, li bo ti gason. Manman! Moun nan, non. Ou pa konn moun nan, ou annik wè l li pote yon bagay ba ou, ou gentan di l se moun sa yo n bezwen nan fanmi lan. Men non, se menm bagay la ye cheri. Sa m te wè nan lè ki t ap kase senti m nan. M pa rekonèt li tou. Sa k di w li pa ka fè w pi mal? Ok, ban m di w yon bagay, si pa sa yo te pèdi, sa nou ta pral fè? Men se vre, se yon timoun ki vrèman saj. Li pote l ban nou, men w pa ka gentan di se li nou bezwen non. Jiska prezan m pa di w se li nou bezwen non. N ap panse pou nou wè, n ap gade pou nou wè paske. Kisa w pral gade a? Antouka. Li ka vin la yon dezyèm fwa cheri, ki pa pwoblèm. Papa, tanpri. Papa m kite m nan chanm mwen. Oh la la. Ou serye? Kòman m pa serye a cheri? Ou annik wè ti gason an vini ou gentan di se li bezwen nan fanmi, se li bezwen nan fanmi an. M pa di se li m bezwen non, e sa k t ap kase senti m nan? M te man, ok, ou te kontan m te manke mouri? Men non! Sa k di w li pa ka fè w pi mal ou kanpe nan figi timoun nan pou di l konsa se li bezwen? Men, men, ban m di w yon bagay cheri. Jiska prezan m pa ka di l pa ka fè m pi mal men li gentan fè yon premye byen pou nou la. Li pot tout pyès yo vini. Li te ka, si yo te pèdi sa nou ta pral fè? Kounye a se ou k ap chwazi nèg pou di m? Antouka, m pa chwazi nèg pou li non. Men m ka wè yon limyè.